Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Sa fè 3 semèn kote ke nou pa pote videyo pou nou e nou konnen nou te vrèman ap tann nou avèk videyo nou yo. Donk jodi a nou deside pou nou pote yon nouvo videyo pou ou, yon videyo ki vrèman enpòtan e yon videyo tou ki pale de yon sijè ki tabou nan sosyete a. Donk jodi a nou pwal pale de avòtman. Nou pral di w kisa avòtman ye, nou pral di w kilè yon moun avòte, nou pral di w kisa k fè yon moun avòte, e nou pral di w tou si w ta gentan avòte kisa w ka fè pou evite avòtman sa a refèt ankò. Donk jodi a, videyo sa se yon videyo ki vrèman bèl paske nou gen anpil verite nou pral lage atè a. N ap raple w sa w sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Li se yon chanèl ki la pou l enstwi w, li se yon chanèl ki la pou l ede w, konsa ou menm ou va toujou rete an bòn sante. Men n ap mande w tou si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E fidèl abòne nou yo, nou di nou mèsi anpil, mèsi pou tout bagay. Yo guys, mèsi anpil. Paske nou fè yon travay ke nou menm, nou pa tap ka fè san ou menm. Donk nou di nou mèsi anpil, mèsi pou fason ke nou ede nou atenn anpil moun. Nou di nou mèsi anpil. N ap mande w kontinye ede nou, kontinye pataje videyo nou yo, fè plis moun wè yo, e pa bliye, A chak fwa ou ede yon moun wè yonn nan videyo nou yo, se a chak fwa tou ou ede yon moun pou l pa malad avèk an seri de maladi. Donk wè jan li vrèman enpòtan lè w pataje videyo nou yo. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Premye kesyon nou pral poze se kisa avòtman li ye? Avòtman se lòske yon fi li menm li pèdi yon timoun pandan ke li menm li te ansent. N ap fè w konnen ke gen plizyè tip avòtman. Donk kounye a nou pral wè ansanm de tip avòtman ki genyen yo. Gen yon avòtman ki fèt britsoukou, sa nou rele yon avòtman spontane. Avòtman sa a yo konn rele li fos kouch. Lè sa a, swa timoun nan mouri anndan vant fi a, oubyen timoun nan li soti pou kò l. Nan ka sa yo, timoun nan peze pi piti ke 500 miligram. Oubyen manman an li gen pi piti ke 20 semèn depi li ansent. Dezyèmman, n ap wè avòtman pwovoke. Avòtman sa a se avòtman ke moun nan li menm li chwazi fè pou kont li, swa pa medikaman, swa pa aspirasyon oubyen pa kitaj. Twazyèmman, avòtman medikal. Avòtman medikal la se yon avòtman ki pwovoke tou, men yo pratike l pou yon rezon medikal, swa akoz de yon malfòmasyon lakay timoun nan, oswa akoz de yon maladi ki ka atake ni manman an ni timoun nan. Ke se swa yon fenomèn sikolojik oubyen medikal, avòtman pwovoke a, li diferan de fos kouch la, menm si yo ta gen anpil bagay ki ta lye yo. Genyen fos kouch ki fèt byen bonè, depi sou douzyèm semèn nan. Genyen fos kouch tou ki fèt byen ta, sa vle di antre douzyèm a vennkatriyèm semèn nan. Depi li depase 24 semèn, la a nou pa pale de fos kouch. Nou pale de lanmò ki genyen anndan matris la, men n pa pale de fos kouch. Kisa ki ka lakoz yon avòtman? Pi souvan, se maladi kwomozomik avèk maladi jenetik ki konn plis fè yon moun fè yon avòtman. Sitou pou avòtman britsoukou a, sa nou rele avòtman spontane a. Men konsa tou, konn gen lòt maladi ki konn fè yon moun fè yon avòtman. Tankou, malfòmasyon ki genyen nan matris manman an. Swa akoz de kòl matris manman an ki pa fèmen, oubyen akoz de fibwòm k ap devlope nan matris la. Genyen maladi òmonal tou, òmòn ki anpeche ansent lan rive nan lè l. Twazyèmman, si gen yon marasa. Katriyèmman, si gen yon gwo enfeksyon pandan gwosès la, tankou woujòl, malarya, tokzoplasmoz, elatriye. Gen kèk egzamen pandan w ansent lan ki ka fè ou avòte pi fasil. Men sa ki enteresan nan pati sa, lopital w ap swiv la, l ap di w egzakteman men kèk egzamen si w fè l ki kapab koz ou fè yon avòtman. Gen kèk faktè tou ki nan milye fanm nan ki kapab koz li fè yon avòtman. Pa egzanp, fanm k ap bwè anpil tafya yo, sa k ap pran medikaman san preskripsyon, fanm k ap bwè tafya yo, sa k ap pran medikaman san preskripsyon, sa k ap pran dwòg yo, sa k ap pran tabak yo, sa k ap pran kafe yo, tout sa kapab koz ou fè yon avòtman byen fasil. Konsa tou, gen maladi nan sistèm iminitè a ki kapab koz yon fi fè yon avòtman. Sa ki konn anpeche òganis fi a, li pa ka lite kont kò etranje ki ap antre ladann yo. Avòtman pwovoke a, se yonn nan koz ki fè plis fanm mouri nan mond lan. Men an Ayiti, li pi mal toujou, paske nou fè l nenpòt fason, nou fè l nenpòt jan. E yonn nan bagay ki pi dwòl ankò, se paske avòtman li menm, li pa legal an Ayiti. Sa k konn vin koz ke medam yo, yo mouri anpil avèk swa yon emoraji, swa yon enfeksyon vajinal, oubyen yon enfeksyon ki vini nan tout kò a. Men pwazon sa li menm li konn vini, se lòske y ap itilize twòp medikaman, oubyen y ap itilize twòp fèy, yo pa itilize yo byen. Ki konplikasyon yon avòtman kapab genyen? Kòm konplikasyon, nou kapab gen yon matris ki pa ka geri vit, moun sa li menm li ka pa ka janm fè pitit ankò, gen risk pou moun sa li menm li pran enfeksyon, oubyen pou l vin gen pwoblèm pou l twalèt oubyen pou l vin pipi, pwoblèm psikolojik akoz twomatis fizik yo, sa w tande a matris la kapab chire oubyen kòl matris la kapab chire. M ap fè nou konnen ke depi nou wè yon fanm l ap pase san andeyò de règ li, Sa a, li se yon siy ki pwouve ke genyen yon avòtman ki te fèt. Se pa tout fwa, men sa a se yon siy ki pwouve ke gen yon avòtman ki te fèt. Sitou si san sa a li menm li ta akonpanye de gwo doulè. Konsa tou, absans de siy gwosès yo tou kapab di w konsa gen yon avòtman. E tout sa ou menm ou ta gen pou fè, se pou ta al wè yon medsen pi rapid ke posib, paske li se yon bagay ki anòmal pou w ap pase san andeyò de règ ou, oubyen pou te konnen w ansent, epi pou w ap bay san. Donk sa li menm, li se yon bagay ki pa nòmal. Sa k fè medam, m ankouraje nou, a chak fwa nou ta santi yon sentom nou sot site la yo, oubyen nou ta santi yonn nan bagay nou sot di la yo, n ap mande w, kouri wè yon jinekològ pi rapid ke posib. E sa w dwe konnen, se pa sèlman lè fi a li menm li chwazi retire timoun nan, li fè yon avòtman. Dayè, nou sot wè tout tip avòtman ki genyen yo. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Ou wè valè bagay ou gentan aprann? Se pou sa n ap ankouraje w, toujou gade videyo nou yo, toujou pataje videyo nou yo, paske a chak fwa w pataje videyo nou yo, se a chak fwa ou menm ou vin gen plis konesans, E moun ou pataje l avè l la tou, l ap vin gen plis konesans sou sijè sa a. Nou di w mèsi paske w te la avèk nou, e n ap raple w sa w sou chanèl Konesans Zoom nan, ki se yon chanèl ki la pou l enstwi w, ki se yon chanèl ki la pou l ede w, konsa w ava toujou rete an bòn sante. Men si w poko abòne avèk nou, ou sou chanèl la, n ap mande w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.